rankontre moun yo, sòti a moun yo, enjoy a moun yo, bwè, manje, e montre yo ke fanmi an se sa l ye vrèman. Se sa entansyon an sa. Ok, men mentnan, èske ane k ap vini se konsa l pral ye? Paske m konnen gen anpil nou vrèman boure daktivite ke nou pral fè demen si Dye ve e aprè demen. Èske se konsa Patwon Wikenn pral ye chak ane? Non, jan m di w la, chak ane l ap pi grandyoz. Ane sa a, m envite de moun, malerezman yo pa ka la, e paske l ap fèt lwen, li pa aksesib a moun yo pou yo vini, e yo pa ka vini malerezman. Men m panse ane k ap vini, n ap chache yon kote ki pi pre yo, yon kote ke yo kapab vini pou nou fè l. Sa vle di n ap gen, ann di, yon 30 chinwa, chinwaz avè nou. Ok, men 30 chinwa, chinwaz sa yo, èske ou gentan konnen sou ki kritè ke ou pral chwazi yo, oubyen w ap just rete ou just chwazi au hasard? Pou m onèt avè w, depi sou sa, lis la te gentan fèt. Linda ou wè t la, Sodelin, tout moun ou wè t la yo, yo te gentan la ladann. E ann di nan envitasyon m voye yo, se sa yo ki kapab vini, ki kapab la. Men si lòt yo te kapab, t ap gen 30 la deja. E nou pral chache yon peyi ki pi pre pou nou fè l, pou nou ka gen omwen 30 avè nou ane k ap vini. Ok. Ane k ap vini, èske n ap toujou fè l nan menm, m ta ka di nan menm dekò sa, oubyen ou panse a ale avè l pi lwen, fè l pi grandyoz ane k ap vini? M anvi fè l, m anvi, w ap fè m repete l ankò. W ap fè m repete l ankò, grandyoz, nan tout sans mo a nèt, grandyoz, nou vle fè l, nou vle fè yon bagay kote ou pral gen, men fò m di fòk li pre-anrejistre, fòk li pa live, fòk li pa live, fòk moun yo prepare a sa, l ap pre-anrejistre pou nou ka gen jan l dwe fèt la pou l ka fèt konsa. Tout ang yo, tout bagay, egzakteman. E konsa nou vle fè l ane k ap vini. Waw, so ane k ap vini se pral yon bèl bagay. Patwon Weekend, e se pral yon lòt bagay. M konnen ou te anonse ke, nan yon tweet ou te fè, ou te di ke nan fen Patwon Weekend nan, nan dimanch, ou kwa, ou t ap prezante yon tracklist, ou toujou gen entansyon sa oubyen n ap just enjoy Patwon Weekend? E n ap enjoy Patwon Weekend pa rapò a sitiyasyon peyi a. Jan bagay yo prale, m deside pa fè sa ankò. Ou konprann, m ap anonse yon lòt jou, yon lòt fwa, jan m abitye fè l la. Yo gentan konn kijan m fè l deja. M pa bezwen, yeah. Ok, alright. So far, kòman w ap viv Patwon Weekend ansanm avèk chinwa, chinwaz yo ki la ansanm avè w, kijan w santi w menm pa rapò a sa? Nou an fanmi. Fò m di w talè a m sot manje, se chinwa, chinwaz mwen yo ki ban m manje pou m manje. Manje gou wi! Ooh! E apre Patwon Weekend bro, ou konn si se apre non, si m pap vin a. A pa m nan paske m vle double, m pral double la pou m parèt la sou tab la avè l pou m manje, pou m montre moun yo kisa l ye. M sot manje yon bagay la. Son bagay danble danble, pa gen manti nan sa, e nou te pale de li, e m ap pwofite pou m remèsye chinwaz nou yo ki te prepare manje sa, mwen menm sensèman m te enjoy li. E m pral enjoy l ankò se si aprè, paske tout nèg ap pare, ap pare pou yo enjoy. Talè a m sot wè w ap jwe poul la, e m te di w m pral bat ou talè, right? Ou konn sa, right? Non, m pral kale w la, eh. Bon. Anpil la, eh. Ou si? W ap bay moun yo bon rezilta, eh? Fò yo met kamera la pou yo wè kijan m pral bat. Ane k ap vini men m vle gen Anmwey, RB, m vle gen Naldo, Wapens, e tout chinwa, tout sa m pa site non yo nèt, m vle tout la avè m, omwen 30 a 35 chinwa. Vle di m tchoupouli tou. Tchoupou. Ah, nou pa ka bliye Tchoupouli. M pa pral bliye, m vle gen Tchoupouli, m vle gen, non yo echape m, fòk e lis la t pou ta nan men m la, m pa kapab genyen, men m vle gen 35 a 30 avè m ane k ap vini. 35 a 30 chinwa ane k ap vini. Se si ke fèt la pral bèl. Gen anpil moun ki gen anpil chinwa la m konnen ki gentan brake yo pou di, hey, kòman m ap fè pou m resevwa envitasyon pa m nan? Men ane k ap vini, èske l ap still fèt se subscribe pou moun yo subscribe oubyen, ann di nan bon kreyòl la, abòne pou yo abòne a chanèl la? E, m panse sa, m panse sa, men aparamman Instagram. M ta pral vin sou sa avè w, wi, m ta pral vin sou sa avè w, wi, paske gen anpil moun ki di ke Instagram mete yo an atant, yo pa konprann, gen anpil moun ki di y ap eseye abòne aprèmidi an, yo pa ka abòne, kisa ki koz sa, daprè ou menm? M panse se trafik la. Trafik la, ou konnen gen blanchiman, gen yon pakèt bagay k ap fèt kounye a nan mond lan. Y ap verifye. Se pou sa yo mete yo an atant pou yo verifye apre. Men Instagram pa bezwen konnen si se 3 jou m ap fè, si se yon jou, si se 2. Li menm se travay pa l l ap fè, se djòb pa l. Bon, m pa ka di anyen, m pa ka fè anyen. E m panse fò moun yo te abòne depi avan pou nou te ka gen yon ti chans pou sa pa rive jodi a. Absoliman. So, n ap tou di moun yo sa. Lè w abòne, ou pa bezwen tann jou a rive pou w abòne. Paske ou gen dwa abòne yon mwa davans, w ap still ka gade evènman an. Paske se lè w abòne, ou abòne pou tout mwa a. Ok? Mentnan, pa tann se lè dat yo bay pou Patwon Wikenn nan rive, se lè sa ou pral eseye abòne. Sa k vin pase, vin gen trafik, vin gen yon pakèt moun k ap eseye abòne an menm tan, e Instagram vin met yon red flag sou li. So, please, si w ap abòne, pran tan w, pran san w pou w abòne. Ou pa oblije fè l lè evènman an rive. Wendy, nou pral pran yon ti poz la avèk DJ Bookie. Ki mesaj ou gen pou moun k ap gade yo e ki pa ka la ansanm avèk nou aswè an, men ki live ansanm avèk nou? Bon, mesaj la se, m p ap ka pran tout. M t ap renmen nou tout avè m. Non, non, non. Fò ta ba nou yon peyi pou nou enjoy nou, pou nou trip, pou nou amize nou, pou sa k ap fèt la la aswè a, pou l fèt avè 10 milyon chinwa m yo, man. E lè m di se 10 milyon, yo panse se nan bouch. Men m panse yo wè prèv la, yo wè se 10 milyon m gen. M ta renmen yo ban m yon peyi a 10 milyon chinwa m yo, nenpòt 10 milyon kamera, epi pou m ap enjoy avè yo. E si yo konn se manti, di sou pou yo wè. Pral gen amizman, pral gen jam, nou pral jwe, Sexy Reynold, Plume de Pan, pral fè bagay talè, ret branche, m pral bat piti sa la, gade, m pral fann misye, gade. Wè la, se pa zanmi w lan ki pral jwe avè w non, la se ènmi w ki pral jwe avè w. Se pa zanmi w, se pa frè w. Ban m tou retire men m sou ou, nou pral viv la. Antouka, n ap mande tout moun rete branche. Ankò yon fwa, enjoy jan w wè sware a ap dewoule la a, se konsa nou pral kontinye avèk sware a. Pran diven w, pran kèlkeswa sa w ap bwè, si se dlo w bwè tou, pran dlo, ou konprann, sip nan dlo a, epi n ap kontinye ansanm avèk plezi mizikal lan. Chinwa, chinwaz nou yo la, èske nou anfòm? Yes!